Sa w tande, l ap byen mare, cheri. Jounalis yo pa kanpe la pou nou kanpe. Ala zanmi entènot k ap swiv Tele Pa m, n ap di gwo bonjou, bonjou, bonswa. N ap di gwo bonjou, bonswa a chak grenn zanmi ki deja konekte, ki deja rejwenn Tele Pa m nan moman la, egzakteman anndan ponpye, anndan ponpye, komisarya Pòtoprens, se la nou ye nou menm, avèk elèv, anpil elèv la, anpil elèv lise ki deja antre anndan ponpye a la, e nou remake yo antre anndan ponpye a la, e yo bezwen yo libere elèv ke yo ta arete e nan mach ke yo t ap fè pandan jounen an la, nou remake yo deja antre anndan ponpye a la, e nou wè lapolis pa kapab stope yo la, jiskaprezan lapolis ki menm pa kapab rive stope elèv sa yo menm ki antre anndan ponpye a, yo ap mande liberasyon 2 elèv, 2 elèv lise ke yo ta arete maten nan mach ke yo t ap fè, e yo di yo bezwen pwofesè, yo di yo bezwen pwofesè, e yo ta arete 2 elèv lòske yo ta pral, m kapab di, lage lòt lekòl yo, lòt lise yo. Pou le moman la, m kapab di yo antre anndan ponpye a pou mande liberasyon 2 elèv sa yo ki anndan ponpye nan moman n ap pale la. Hey, konbyen elèv yo arete? Konbyen elèv yo arete? 3 elèv yo arete? Men sa yo te bay elèv sa yo t ap fè. Kounye a elèv yo ap gade, udmo pran yo, nèg sa vin. Men èske mesye sa yo bat elèv yo? Udmo bat elèv yo anpil, anpil, anpil. Èske se fi yo ye oubyen gason? Fi yo ye oubyen gason? Ok. Kiyès ki arete yo? Udmo oubyen CIMO? Kounye a, polis ponpye sa yo vin pran, vin pran elèv yo. Men mesye sa yo pa bay elèv yo kou? Non, m pa kwè. Aksyon pase devan je nou. Depi kilè yo arete yo? Depi kilè yo arete yo? Talè konsa, sa poko gen menm 45 minit. Sa poko gen 45 minit? Non. E si toutfwa yo pa ta libere yo, kisa n ap fè? N ap kraze brize. N ap kraze brize. Mwen la, m poko prè pou, m prè pou m mouri. M prè pou m mouri pou elèv, elèv. Paske elèv lise m ye tou. Se elèv lise, ki klas w ap fè? Wi, m ap fè NS 4. Elèv lise m ye tou. M poko ka jwenn pwofesè. Ki bagay sa? M kòmanse pale twòp. Lapolis la pou pwoteje, sèvi. Li dwe pwoteje elèv yo. Ou fè ke se maltrete y ap maltrete elèv yo. E Bèlè, kote w te ye Bèlè? Kote w te ye? Yo t ap chofe anba vant madanm yo, yo t ap koupe. E kote elèv yo? Sa e maltrete e fisye. Kounye a la, ap vin maltrete elèv yo. Kote yo? Menm ti gason kwè gyèt manman w, gad yon kaka lou lanmò. Al peze l pito non. Non, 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 non. Nou dwe gen respè pou yo. Nou kache la, anba cho. Babekyou, kanmarad nou ap tiye moun anba, nou kache la. Vwala zanmi entènot ki ap swiv Tele Pa m, e nou ap pale la, anndan ponpye e toujou, anpil elèv lise, nou kapab di se lise, elèv lise, avèk inifòm lise nou remake e ki anndan ponpye la, e ki ap mande liberasyon 3 elèv, 3 jenn gason ke yo ta arete nan kad pwotestasyon ke yo ta ap fè e pandan jounen an pou mande e pwofesè avèk lekòl lise yo, epi yo ta arete 3 elèv lise e y ap mande liberasyon elèv sa yo anndan ponpye nan moman n ap pale la. W ap swiv Tele Pa m, Tele Pa m se je w ak zòrèy ou, nou la pou n enfòme w, pou n montre w tout sa ki ap pase nan tout kwen, nan tout koridò. Tout kote nou ye nou menm nou la pou nou ba ou bon jan enfòmasyon, pa bliye Tele Pa m se je w ak zòrèy ou nan tout kwen, nan tout koridò pou nou kapab montre w kòman e kijan li menm sa ap dewoule. E Francine Charles ki deja rejwenn nou, M ap di bonswa avèk Francine Charles. E kòman w ye, kòman w wè sitiyasyon Francine avèk elèv yo? Bonswa Hérode, bonswa tout zanmi entènot Tele Pam. Ankò yon plezi nou menm pou nou kapab ansanm avè w pou nou enfòme w de tout sa ki genyen. Enben, e nou konnen depi maten, e divès, anpil kote anndan peyi Dayiti tèt anba, e gen elèv lekòl yo depi maten konnen ke yo nan lari, e egzakteman l fè 3 zè e 17 minit, elèv yo, yo twouve yo la nan komisarya de Pòtoprens, kote tout moun konnen sou non ponpye, e se la ke yo prezan, e daprè enfòmasyon ta gen 2 elèv ke, ki jwenn arestasyon yo. Yo ta vin mennen yo la, elèv yo menm ki antre anndan e y ap mande pou yo lage 2 elèv sa yo. Alò se konsa sa ye, anpil elèv lise e nan diferant lise nan kapital la, yo menm ki foule sòl la, yo menm ki ap mande pwofesè. Se konsa sa ye la, yo pase nan diferant zòn, yo pase chèche e plizyè lòt lise. E nou kapab di gen lòt kolèj tou yo menm e yo atake lòt kolèj ki t ap fonksyone. E nou kapab di kounya la yo nan komisarya de Pòtoprens, y ap mande pou yo lage e 2 elèv ki jwenn arestasyon yo pandan e nan kad mobilizasyon ke y ap fè pandan jounen kote y ap mande pwofesè. Se konsa sa ye, Tele Pam toujou prezan pou enfòme w de tout sa ki genyen, de tout sa ki ap dewoule. La n ap gade anpil elèv, Hérode, anpil elèv nan lari a la, nan diferant lise nan kapital la. E yo menm ki trè mobilize la, yo menm ki ap mande pwofesè, y ap mande yo menm pou yo ba yo pwofesè pou yo kapab travay. E gen 2 ladann ki jwenn arestasyon yo, yo menm e ki di depi yo pa jwenn pwofesè sa yo, yo menm y ap kraze, brize tout sa yo jwenn sou wout yo. Se konsa sa ye depi maten, elèv yo nan lari an e y ap pwoteste pou yo ap mande e pwofesè anndan e lise yo. Menm ki ap swiv Tele Pam, n ap mande w pou pataje, abòne, fè fanmi w, zanmi w yo wè kijan sa ye e kòman sa ap dewoule aktyèlman anndan peyi Dayiti nan lakou Pòtoprens. Wi, anndan lakou Pòtoprens, nou ap di anndan komisarya de Pòtoprens, e anndan ponpye, se la ke nou menm nou twouve nou, e Tele Pam twouve l anndan ponpye pou kapab enfòme e popilasyon ayisyèn nan e dyaspora e kòman sa li menm li ye an Ayiti e avèk liseyen yo ki nan lari an e ki ap pwoteste, ki ap mande pwofesè e nan kad pwotestasyon sa yo ta ki gen 3 ki ta jwenn arestasyon yo e yo ta al frape plizyè pòt lekòl pou lage lekòl yo paske yo menm yo pa kapab jwenn pwofesè, nou kapab di Frantsen e yo nan komisarya de Pòtoprens e se la ke yo vin chache elèv yo, yo vin chache elèv yo e nou pa remake. Anpil elèv lekòl sou lakou m kab di komisarya de Pòtoprens nan moman n ap pale la Francine. Malgre nou wè lapli a ki ap farinen la, èske yo ap reziste pou yo kapab fè yo jwenn pou yo kapab fè yo libere elèv sa yo pou kapab jwenn liberasyon 3 elèv sa yo ki ta anndan komisarya Pòtoprens lan Francine? Men fòk nou di ke te gen gaz ki te voye, te gen gaz ki te voye nan ri Oden, e te gen anpil gaz, pandan ke elèv yo menm y ap pwoteste, y ap mande pwofesè anndan lise yo, te gen yon blende ki vini, ki te voye anpil, anpil gaz nan ri Oden. Yo te gaye, men yo vin rasanble, yo kontinye mobilizasyon an, yo kontinye pran lari an, e pou egzije Leta ayisyen pou ba yo pwofesè anndan lise yo, yo menm pou yo kapab kontinye travay. Se konsa sa ye la. Ou menm ki ap sou Tele Pam, n ap mande w pou pataje, abòne. Tele Pam se gwo tele an, e pou enfòme w de tout sa ki genyen, de tout sa ki ap dewoule anndan peyi Dayiti, e de kòman sa ye, tout nouvèl soti anndan peyi Dayiti, branche Tele Pam pou kapab gen tout nouvèl nèf. Alò se konsa sa ye. Nan tout kwen, nan tout koridò, e nan tout, m kab di, e kwen w ap jwenn nan Tele Pam, Tele Pam li menm li tout kote ap chache enfòmasyon pou n kapab founi fanatik nou yo, e n kapab di pou n founi e tout popilasyon an, tout dyaspora, e enfòmasyon, bon jan enfòmasyon. Nou se rezo enfòmasyon an, Tele Grand Pwisans lan. Nan tout kwen, n ap chache enfòmasyon pou n kapab fè bay fanatik nou yo. E fòk nou di ke nan lakou Pòtoprens la, gen lapli la ki ap tonbe la aktyèlman la. E lapli a ki kòmanse tonbe la, men elèv yo ankò yo nan lari, nou pa konnen wout ke yo menm y ap fè, ki zòn ke yo ap fè, men yo ap di gen lapli la ki ap tonbe nan lakou Pòtoprens. Anpil katouch ap tire deyò Francine, ann fè yon jan pou nou kapab soti deyò pou nou wè kòman sa ye. E n ap mande ti eskiz la, nou wè gen kouri deyò a la. Elèv yo ki ap kouri antre. Wi. Elèv yo kouri antre, gen tire dèyè yo a, devan, e m kab di ponpye a, devan ponpye a, tou pre ministè komès, gen tire la, sot tande detonasyon. Mwen se ta ajan IDMO sa ki t ap tire, e li ki t ap tire la, ajan IDMO sa ki t ap tire. Nou wè elèv yo ki ap akonpanye l pou rantre anndan komisarya Pòtoprens lan, anndan ponpye. Ajan IDMO sa, nou wè ki gen yon gwo zam nan men l, yon manch long nan men l, men ni se ajan IDMO sa nou wè ki ap tire. Li t ap tire la, ajan IDMO sa ki t ap tire devan ponpye a. Pou le moman nou ap pale la, anpil lapli ap tonbe devan, anndan komisarya a, anpil lapli ap tonbe, nou oblije mete nou yon kote la pou n pa mouye, nou oblije mete nou yon kote pou sa pa anpeche. Men ni yon lòt ajan IDMO ki ta arete yon lòt sitwayen, sa fè 2 sitwayen yo ta arete la, 2 sitwayen yo ta arete. Èske yo te estime, èske yo ta estime ke yo t ap fè dezòd? Nou pa konnen èske yo ta estime yo t ap fè dezòd. Nou wè genyen 2 sitwayen ke yo ta arete. Yo ta arete. Gen 2 ajan, gen 2 sitwayen ke ajan IDMO yo menm yo ta arete, ki yo ap antre avè yo anndan komisarya de Pòtoprens. Men ni, gen youn ke yo kenbe, gen youn yo kenbe. Gen youn yo kenbe. Men ni, nou wè kote. Nou wè ajan IDMO yo ki ap entimide, m kapab di jounalis ki ap pwente zam la. Ki ap pwente zam. E nou wè ajan IDMO la ki ap fè dezòd. Nou kapab di ki ap tante rale kamera. E m kapab di elèv yo, e pito jounalis yo. Nou kapab di gen wòch k ap tire tou. Gen wòch k ap tire anndan komisarya ponpye a, anndan komisarya Pòtoprens lan. Anpil wòch ap tire la a, nou oblije mete nou alabri. Men n kapab di gen lapli ki ap tire tou. Anpil katouch ap tire deyò a tou. E nou oblije mete nou yon kote la pou nou wè kòman nou menm nou kapab pote imaj pou fanatik nou yo. Bagay la konplike la, e nan komisarya de Pòtoprens, elèv yo ki mande, e ki pran lari an la, yo menm ki ap bay chalè la, e pou yo kapab lage elèv yo, e ke yo pran nan de komisarya de Pòtoprens. Se konsa sa ye la, ou menm k ap swiv Tele Pam, e n ap mande w pou Jounalis yo depoze yo tou, yo depoze yo. Ah! Hey! Hey! Kòmandan pa pridan menm non. Kòmandan pa gen kas nan tèt li. Kòmandan pa gen kas nan tèt li, li ret la pou nou. Wi, pridan isi. Nèg yo pa gen kas. Filme kout wòch yo tou. Pa kache, filme kout wòch yo. Pa kache, pa kache, filme kout wòch yo. Gade, gade Jeff mesye, gade. Oh. Vwala, zanmi entènot k ap swiv Tele Pam, sa k ap swiv nou sou Facebook la, sa k ap swiv nou tou sou chèn 18.7 lan depi Miami. Nou ap di, nan moman n ap pale la, anpil wòch ap tire anndan komisarya Pòtoprens lan, anndan ponpye, anpil wòch ap tire la, e nou oblije mete nou alabri pou nou pa viktim de wòch ki ap tire anndan komisarya, e nou pa konn kote wòch lan li menm li ap sòti. Yo sot pran bò dwat la, etidyan ye. Ok, ok, ok. Moutre m badj etidyan men. Moutre m badj etidyan men. Moutre m badj etidyan men. Kisa w ye ou menm? Kisa w ye? Kòman w rele? Ann antre nan biwo. Ebyen non, men ou jounalis, ou pa ka bloke nèg la non menm. Sa fè konsa menm. Ah. Misye, sa misye ap fè a pa bon menm non menm. Oh, ah monchè. Sa misye ap fè a pa bon menm non menm. Sa misye ap fè a pa bon menm non menm. Yo pa arete, e soti ap fè nèg la soti, yo pa arete. Enfòmasyon pa konnen menm. Men koz lapli a fè ke nou pa kapab. Vwala, bagay la ki konplike anndan komisarya Pòtoprens. Konsa sa ye la, anpil ajan udmo, anpil katouch ap tire la. Anpil katouch, anpil wòch ap tire tou. Tele Pam prezan pou kapab enfòme w, moutre w de tout sa ki ap pase anndan komisarya Pòtoprens lan la. Nou prezan nou menm, nou pa janm rate okenn evènman, toujou prezan. Nan tout kwen, nan tout kòridò, n ap chache enfòmasyon, n ap bouske enfòmasyon pou nou kapab bay, kapab di fanatik Tele Pam yo. Gwo gaz ki bay anndan la, nou oblije mete nou alabri. Mesye, lè nou kanpe la, nou anpeche m travay mwen menm. Non, gon gaz ki bay anndan, kòmandan. Oblije nou. Gaz la pa bon menm. Men nou anpeche m travay mwen menm. Bon, wòch la ap soti la tou. E se wòch la pa bon pou nou tou. Antre, antre. Non, y ap mennen n deyò, y ap mennen n deyò. Y ap mennen n deyò menm. Talè, talè, kòmandan. Talè, talè, n ap avanse lòt bò. Yo mennen n deyò, yo mennen n deyò anndan. Non, epi sa fè n mete n alabri. Yè m bon kout wòch kenbe mesye, avan yè. Baz, ki a pa itil mwen anyen depi avan yè a mesye. Tout men a pa ladan. Atansyon tèt nou mesye, atansyon tèt ou, atansyon tèt ou. Gen nèg ki konn pale bèl. Atansyon tèt ou. Ret la, ret la, ret la. Non, m pa vle wòch tonbe ladan l. Anpil wòch ap tire la a, anndan komisarya Pòtoprens lan, anpil wòch ap tire. Nou oblije mete nou alabri. Nou oblije, nou oblije mete nou alabri paske anpil wòch ap tire pasi pala nan tout kwen. Nou oblije mete nou alabri. Gen katouch k ap tire tou nan espas lan pou kapab retire, evite elèv yo menm tire wòch anndan komisarya Pòtoprens la. Gen gaz ki bay anndan komisarya tou. Nou oblije mete nou alabri nan tout kwen. Anpil wòch ap tonbe la. Anpil wòch ap tire pasi pala. Pasi pala, ou menm k ap swiv Tele Pam, pataje live la. Nou pran nan, nou kwense la, nou kwense. Nou anndan la, gen bal k ap tire deyò. Nou gen bal k ap tire anndan, gen bal k ap tire deyò, gen wòch k ap tire. Nou oblije pa kote pou nou fè la, nou oblije. Bagay la ki konplike la, Hérode, anpil wòch ap tire. E nou menm ki alabri, nou mete nou la pou nou kapab ba w enfòmasyon jan li ye a, pou nou pote l pou ou lakay ou. Nou egzakteman nan komisarya de Pòtoprens. Kot nèg yo mete a? Wilkins! Ou wè ou pa bon men. Gade, gade, gade. Men polisye dèyè l la, gade. Se nèg y ap tire, gade, gade ou mawozo mesye. Kenbe m, kenbe m. Ou pa, gade ou tete mesye. Gade. Ou ka cho mesye. Tele Pam toujou prezan pou enfòme w de tout sa ki ap pase anndan peyi Dayiti. La nou egzakteman nan komisarya de Pòtoprens, la kote tout moun konnen nan ponpye. Se la ke nou menm nou pozisyone nou la kote gen 2, gen 3 elèv ki arete, ki arete e yo mennen yo la, elèv yo menm ki di ke, ki detèmine fòk yo ba yo 2 elèv lise yo, ke yo arete yo, yo menm ki deside voye anpil anpil wòch anndan komisarya de Pòtoprens lan, anpil anpil wòch, e polisye yo menm ki kapab di w ki fè anpil, anpil bal tou, ki tire anpil am a fe. Alò n kapab di w se konsa sa ye la nan zòn komisarya de Pòtoprens. Tele Pam toujou prezan tout kote nan tout kwen pou enfòme w de tout sa ki ap pase anndan peyi Dayiti. Ou menm ki ap swiv, pa neglije pataje, abòne e pa neglije fè fanmi w zanmi w yo wè kijan sa ye e kòman sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Konnen depi maten, elèv yo menm ki nan lari, yo menm ki ap mande pou yo ba yo pwofesè anndan lise yo. Yo menm ki ap mande, yo menm ki ap mande pou yo ba yo pwofesè anndan lise yo, e yo bezwen pwofesè pou yo travay, pandan ke kolèj ap travay, yo menm y ap di ke yo menm yo pa gen pwofesè anndan lise yo, yo bezwen pwofesè. Alò yo menm ki detèmine, ki pran lari a la, e fòk yo ba yo pwofesè, yo menm ki kòmanse mache pran elèv lòt lise ki t ap kite la, e ki la ki pa gen pwofesè, yo pase pran yo, e kolèj ki ap fonksyone, yo resevwa anpil kout wòch, e lapolis li menm, nan ri Woden ki bay anpil anpil gaz pandan jounen an la, a elèv sa yo, yo menm ki ap pwoteste, ki ap mande pwofesè, e kounya la nou egzakteman nan komisarya de Pòtoprens, kote mesye elèv yo menm ki ap pran anpil kout wòch la. Sou plas la pou w monte. Gen anpil gaz tou ki bay nan espas la. Se konsa sa ye. Tele Pam toujou prezan pou enfòme w de tout sa ki ap pase anndan peyi Dayiti. La nou egzakteman nan komisarya de Pòtoprens, e zòn Chandmas. E se konsa sa ye. Vwala, nou fè yon jan soti deyò, e plizyè polisye la, e fè yon jan sot deyò pou kapab, m kapab di, fè yo kite espas la, fè elèv yo kite espas la sou plas la, e plas la ki bonbade avèk gaz lakrimojèn, e n pa remake gen wòch ki ap tire. Nou n ap pale la a, pa gen wòch ki ap tire. E jiska prezan, lapolis ki ap fè yon bon travay la, ki ap eseye jere sitiyasyon an o nivo de komisarya Pòtoprens. Nou remake la, pa gen wòch ki ap tire nan moman n ap pale la. Oblije mete nou alabri, pa gen wòch ki ap tire. Yo fè elèv yo kite espas lan. Nan moman n ap pale la, yo fè elèv yo kite espas lan ki t ap tire wòch nan komisarya Pòtoprens lan. Ni anpil gaz sou plas ponpye a, Channmas, sou plas ponpye a anpil gaz lakrimojèn pou fè elèv yo menm kite espas lan ki t ap tire wòch, anpil wòch t ap tire anndan komisarya Pòtoprens lan. Pou le moman la n kapab di yo fè elèv yo kouri kite plas lan nan moman n ap pale la. E bon, fòk nou di ke sitiyasyon an li yon ti jan kalme la pa rapò avèk sa te alè a, sa gen anpil kout wòch k ap tire. Wi. Ajan udmo menm ki metrize sitiyasyon an, e metrize sitiyasyon an. Nou kapab pran lari kounye a la pou nou pote imaj pou nou fè w wè kijan sa ye e kòman sa ap dewoule nan lakou Pòtoprens. Fòk nou di ke aktyèlman la gen lapli ki ap tonbe, ki ap tonbe. Wi, e n ap moute. M pa konnen non. N ap moute la Francine pou n devan. Nou pral pase devan anbasad Frans lan. M pa konnen èske gen elèv ki al pran refij yo la oubyen ki al pran refij yo pi wo. Men n sot tande anpil detonasyon, anpil detonasyon, gwo kalib zam t ap chante nan komisarya Pòtoprens lan la. E m pa ka di se sou elèv yo t ap tire l non, men yo t ap tire anlè. T ap tire anlè pou kapab fè elèv yo evakye, kite espas la, paske yo t ap tire anpil wòch e m kapab di sou komisa e sou yo t ap tire wòch anndan komisarya e Pòtoprens lan Francine. Vwala, e se konsa sa ye la, la n ap gade plas ponpye an la, e kote gen anpil ti machann ki oblije kite biznis yo paske anpil gaz, e lapolis voye anpil gaz anndan pou te kapab dispèse e. Wi, gen ajan USGPN yo ki nan espas la. Nou pa remake, m kapab di, Idmo Simo deyò a, se ajan ISGPN yo nou wè ki deyò, ki ap travèse devan anbasad de Frans lan, nan moman n ap pale la. Jiska prezan, lapolis ki arive jere sitiyasyon an, ki arive gen kontwòl sitiyasyon an, ki bonbade plas ponpye a avèk gaz lakrimojèn, ki fè elèv yo kraze rak apre yo t ap bonbade gad di komisarya Pòtoprens lan avèk wòch, frè m sè m. Fòk nou di ke nou an dirèk la e nou kanpe la nan ri Kapwa. Nan ri Kapwa, n ap pote imaj pou nou fè w wè kijan sa ye. La n ap gade bagay ke elèv yo te mete nan lari an, e barikad elèv yo t ap eseye mete yo menm pou yo kapab te, pou yo te kapab te anpeche machin, moto travèse espas la nan ri Kapwa. E la se kèk bagay e elèv yo menm yo te mete, yo pran sou plas ponpye, yo lage nan mitan lari an, e pou yo kapab, e pou machin pa t kapab gen aksè travèse espas ri Kapwa. Alò la nou prezan e n ap fè w viv kijan sa ye, kòman sa ap dewoule. Alò elèv yo menm nou kapab di yo gaye e swit avèk gaz ki t ap voye e epi anlè e polisye yo menm yo t ap tire e nou kapab di elèv yo e elèv lise yo menm yo gaye. Nou pa konnen èske yo menm y ap rasanble ankò e nou pa konnen. Men yo te nan komisarya de Pòtoprens jis pou yo te kapab mande e pou yo lage 3 etidyan ki jwenn arestasyon yo, ki jwenn arestasyon yo e yo mennen yo anndan komisarya de Pòtoprens. Se sa k fè yo menm yo te prezan anndan komisarya de Pòtoprens, yo t ap pwoteste, yo t ap mande pou yo lage 3 elèv sa yo ki jwenn arestasyon. Anpil wòch tè te voye sou komisarya de Pòtoprens. Elèv yo y ap voye anpil anpil wòch. Alò sa te fèt, anpil wòch te voye sou komisarya de Pòtoprens. E polis yo menm tou ki bay anpil anpil gaz pou te kapab mete elèv yo deyò anndan komisarya de Pòtoprens. Tele Pa M toujou prezan pou enfòme w de tout sa ki ap pase, ou menm ki ap swiv. Pataje avèk fanmi w, zanmi w pou fè yo wè kijan sa ye e kòman sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Tele Pa M tout kote, nan tout kwen pou enfòme w de tout sa ki ap pase anndan peyi Dayiti kou lòt bò dlo. Frantzen, n ap di Guy José Merilien komisarya de Pòtoprens, èske l pral antre anndan komisarya pou l konnen, pou l kapab poze kesyon de elèv yo? Èske l pral antre anndan komisarya? Jiska prezan nou pa konnen. E nou menm nou ka eseye pran ti reyaksyon nan men l tou pou l di sa l panse de sa ki pase a. Se konsa sa ye la. Tele Pa M toujou prezan pou enfòme w de tout sa ki ap pase anndan peyi Dayiti la. N ap gade plas la li menm e kantite moun ke l te gen sou li a. E tout moun sa yo yo menm yo sanse ale e pa rapò avèk sa ki t ap pase sou zòn plas ponpye a. Tele Pa M prezan pou enfòme w de tout sa ki ap pase anndan peyi Dayiti. Fabien! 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 Kote elèv yo ye ale antre? Vwala, e n ap gade deyò a kòman sa ye. E sou plas la, n kapab di w plas la li menm li konplètman blanch pa rapò avèk kantite moun ke l te genyen sou li talè a. E n kapab di plas la li menm li konplètman blanch. Vwala, e nou ankò, e nou antre anndan komisarya de Pòtoprens. E la, nou prezan. Alò gen pwofesè José Mérilien ki antre anndan, nou pa konnen kisa l pral fè, piske nou konnen ke gen 3 elèv ki jwenn arestasyon yo, ki jwenn arestasyon yo e yo mennen yo nan komisarya de Pòtoprens. Mwen mèt José Mérilien, e pwofesè José Mérilien, responsab UNO li menm ki antre anndan, nou pa konn ki rezilta l pral jwenn. Alò, se te yon plezi nou menm pou nou te ansanm avè w, pou nou te enfòme w kijan sa ye, kòman sa t ap dewoule anndan peyi Dayiti. E ou te gen Frantz Charles e Rod Exilus ki te ansanm avè w e ki t ap montre w kijan sa te ye nan mach, kijan sa fini nan mach elèv yo, elèv lise yo menm ki pran lari jounen jodi a ki ap mande pwofesè. Nou konnen depi yè mouvman sa li menm li kòmanse, elèv yo ki pran lari y ap mande pwofesè anndan lise yo, kote yo te pase pran diferan lise anndan kapital la. Jodi a nou wè plis elèv nan lari, plis elèv foule sòl la, kote ke y ap mande pwofesè anndan lise yo. Se te yon plezi nou menm pou nou te ansanm avè w. E babay tout moun, rete branche Tele Pam pou kapab genyen tout enfòmasyon anndan peyi Dayiti kou lòt bò dlo. La Tele Pam toujou prezan pou enfòme w tout sa k pase. Rete branche Tele Pam pou kapab swiv e genyen tout enfòmasyon anndan peyi Dayiti kou lòt bò dlo pou kapab genyen nouvèl nèf e anndan peyi Dayiti. Alò se te Francine Charles epi Hérode Exilus ki t ansanm avè w e t ap fè w viv kijan sa ye e kòman sa t ap dewoule anndan peyi Dayiti.